Ebyen, se yon privilèj pou nou maten an, nou salye w. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus, ke n ap preche levanjil la. Nou vle chante chan sa avè w avan nou ouvri paj levanjil la. Mwen reve, mwen tande twonpèt yo ki anonse gran jou jijman. Mwen reve nasyon yo rasanble pou yo jije devan twòn blan. Yon anj eklatan kite twòn nan, sou latè ak lamè li kanpe. Li sèmante ak men dwat li sou syèl la ke tan sa va sispann egziste. Ala moun pral kriye ere lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye men se te. Nonm rich te parèt men lajan li, depi lontan li te disparèt. San anyen ditou nan jijman li, pou wa ki te yon si grandè. Gran nèg te la men enpòtans li pa t konte lè lanmò mele. Lè anj la egzamine achiv, non gran nèg pa t gen tan mansyone. Ala moun pral kriye ere lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye men se te two ta. Vèv yo te la ak òfelen yo, Bondye tande lè yo kriye. Nanpwen tristès jamè nan syèl la, tout dlo nan je yo fin siye. Tafyatè te la ak banbochè a, ensi ke moun k ap vann tafya. Wongatè, vòlè ak adiltè yo, tout ansanm te desann nan lanfè. Ala moun pral kriye e rele lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache, yo kriye men se te two ta. Mesye moral rive nan jijman, men bon zèv moral li pa t sifi. Sa yo ki te krisifye Jezi pase pou mòn moral osi. E sa yo ki pa te ko pare, pita n a gentan sove, wi. Se pa two lè pou larelijyon anfen twouve tan pou l mouri. Ala moun pral kriye e rele lè koupab yo tande santans la. Yo rele pou montay yo kache yo, yo kriye men se te two ta. Yo rele pou montay yo kache yo, yo kriye men se te two ta. Ala moun pral kriye e rele lè koupab yo tande santans la. Yo rele. yo kache yo, yo kriye, men se te pou yo rele pou montay yo kache yo, yo kriye, men se te twò ta. N ap envite w pou Bib ou ouvri devan w nan Épître aux Hébreux, chapitre 11, du verset 24 au verset 29. Épître aux Hébreux, chapitre 11, du verset 24 au verset 29. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Il préféra être maltraité avec le peuple de Dieu plutôt que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Il regarda l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur la rémunération. C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte, sans être effrayé de la colère du roi, car il se montra ferme comme voyant celui qui est invisible. C'est par la foi qu'il immola la Pâque, et fit l'aspersion du sang, afin que l'exterminateur ne touche pas aux premiers-nés des Israélites. C'est par la foi qu'il traversa la mer comme le lieu sec, tandis que les Égyptiens tentèrent de passer, furent engloutis. Seigneur, infiniment, nou pa gen mo, nou pa gen langaj, nou pa gen pawòl devan majeste beni. Nou anvlope nan yon matyè frajil. Yon ti kadè, tout bagay fini. Nou te parèt nan yon tan e nou pase un peu de temps sur la terre et très bientôt nou va disparaître, laisser la terre avec toutes les œuvres qu'elle renferme. E pou ale lakay, pou ale laba, pou ale dans la maison du Père. La kote ki pa gen doulè, la kote ki pa gen soufrans, la kote ki pa gen dlo nan je, la kote ki pa gen chagren. E nou rive yon moman kote pou nou di pèp ou kèlke mo. Yo pa bezwen mo sa yo kòm pachemen pou fè lawout. Yo pa bezwen ti soulajman pou 2 jou, men yo bezwen yon pachemen pou fè lawout. Se lapriyè n adrese devan, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Nou vin trete twa gwo mo avè w en ce plein midi qui s'avance. Se difikilte, eprèv e lekòl ka Bondye. E twa gwo mo sa nou vin trete avè w, difikilte, eprèv e lekòl ka Bondye. Difikilte, li gen plizyè sous difikilte. Difikilte, kèlkefwa, kote l sòti, li sòti kèk granparan w ki te travay mal, nan foli pou posede gwo bagay, e yo kite yon difikilte pou desandan yo. Mande jèn demwazèl yo, jèn jan yo, pou yo gen plis respè pou manman yo, papa yo. M konnen ki kote mank de respè sa soti. Lè w gen yon manman, w gen yon papa ki pa ka itil ou anyen, ou pa ka al lekòl, ou konpoze, ou pa ka pran diplòm nan, ou rive nan mi chemen ou pa kapab, sa li anjandre yon mank de respè si w pa konn Bondye. Gen de jèn fi, manman pa ka oze mande l kote l pwale, poutèt manman an pa gen anyen. E li menm tou nan mank de matirite e de konpreyansyon, li pa peye manman an, papa yon tribi de respè, li oblije granmoun tèt li otomatikman paske manman pa ka mande l kote l pwale. Sa li pa byen. Gen de vye manman, papa w genyen, li pa gen okenn posiblite materyèl pou l ankadre w. Se sèten, paske gen de ras ou leve ladan l, ras la pa t gen anyen de pwosesis. Depi w leve w wè menm man parèyman, papa w yon vye kòdonye, papa w yon vye bòs fòjewon, papa w yon vye bòs ebenis, e ki mete kay la, li pa ka pran swen nou tout. E sa l fè a, ou vin manke respè pou li. E ou konn mande, ou regrèt se lè w te pran nesans. E m vle di, an se plen midi, nan ki fanmi w soti, pa ka anpeche w rive kote w pwale a. E m pa ta renmen okenn jèn fi, okenn jèn jan ta rate benediksyon parantal nan mank de respè. Paske manman, papa se de mandatè ke le syèl mete pou akonpaye w pandan pelerinaj lavi a, menm si l pa konvèti. Mwen menm, papa m se yon vodouyizan, papa m gen peristil, papa m danse lwa, men m se kretyen. Avan l ale, l beni m. Avan l mouri, l beni m. M resevwa benediksyon patènèl. E m te gen chans defile devan les dépouilles mortelles de mon père, malgre l pa konvèti. M te gen chans tande yon grenn mo nan bouch li. Lè m pral marye, m al di l sa. Li di m, Telor, monchè, m tande bri maryaj la, m pa t janm panse si ou menm ta vin devan m. M di, papa, m oblije vin devan w paske manman m sèlman pa ka fè m. E papa m beni m, vodouyizan. Paske Bondye ba l yon bagay pou l ban mwen. Konesans, gradyasyon, diplòm, yo pa ka kanpe devan benediksyon parantal non. Nou menm poutèt n ap fè yon etid, nou pral diplome, n sesi, n sela, nou imilye tout moun poutèt nan. Non! Vous avez besoin de laissez-passer parental. Gon kote ou prale, ou gon grenn mo ou bezwen nan bouch papa w. M wè gen jèn demwazèl, poutèt yo renmen, yo tonbe damou pou yon vye nèg, epi yo separe a paran, tout sa paran di, y al di nèg, ou malad! Manman, papa, se de pèsonaj ou pa t dwe separe avè l nan joure, nan bwote rad an move sans, nan dekwoke rad, nan pandri. E kòsaj sa sot tonbe, jipon sa sot tonbe, e pitit pran sa nan manman, papa, kote ou pwale a, li gen dwa, li dwa ale avèw e plantew. Se benediksyon. Lè nap etidye la nature de la bénédiction, li plis ke lajan. Gen nèg li gen kòb, men li pa gen anyen ankò. Men la grâce, la bénédiction, se yon poto li ye, manman w, papa w, li gen yon grenn mo pou l di nan vi w. E sa m ta swete, e m ap di jèn fi yo ki san respè pou manman yo, yo pran bib la, yo pran chan, yo vin legliz la, pito te rete ede granmoun nan lave, ou pa t bezwen vin nan jèn nan. Ou pa vin regle anyen la. Separe a moun ou nan move san, nan joure, nan vire do, ou pa konn kote ou prale, ou modi. Pito te ede yo lave ton te vin la, ou pa t bezwen vin la. Ou sot nan kay la nan move san, nan vire do, ou pa regle anyen, anyen plis anyen egal anyen. M ta renmen w konprann. Gon vye manman ou genyen, on vye papa, li pa gen anyen se vre, men li pa foure men l okenn kote pou nwi w. Gen kote ki gen boulanje, gen kote ki gen gwo kamyon, gen kote ki gen bèl vwati, men nou tout gon kriz, nou tout gon maladi, anndan gon krikèt. Nan nwit nou tande yon bri zago. E gen de vye manman, yon vye malerèz 12 pistach, yon vye malerèz k ap vann devan legliz. Yon vye malerèz kale zoranj, lè l bouyi yon patat. Patat sa a, li pa kanmarad lwil vwazen an. Patat sa a, li pa kanmarad panye fatra vwazen ki gen pay pwa frans, plim poul. Men anndan gon zo pwason, anndan gon tèt fè mal, anndan gon je grate, anndan gon anba bra. Vye manman sa ou wè ki malerèz la, ou tèlman dòmi, ou dòmi sou chèz, kote ou manje patat la, ou pa gen pou twouble somèy ou, se leve ou leve ou wè l jou. M mande w silvouplè, m sipliye w par les compassions de Dieu, lè w ap sot anndan an, di manman w kote w prale pou chèche yon gras. Nan liy sa w ap evolye a, ou p ap jwenn kote pou soti. Ou fè tout jounen nan kay la, kay zanmi, mache monte desann, ou pi apresye marenn ou ke manman w. Ou modi! E m mande n pou n chèche benediksyon an. Nou pral nan syèl, se vre, men de grenn jou n ap pase bò isi a. Nou bezwen yon gras. Nan de grenn jou n ap pase bò isi a, nou bezwen yon mo. Frè m, se pa lajan ou bezwen, ou bloke, lajan pa ka debloke w la. Se yon grenn mo. On pase men sou ou pandan w ap soti konsa, epi manman w manyen w. Sa sèlman. Ou pa konn la nature de la grâce, ou pa konn sa. La nature de la grande bénédiction. W ap touche, ou pa w ap touche kòb la pa fè anyen. Ou pa wè w ap travay, swadizan w ap travay. M t ap pale ak yon polisye yè. Pandan m ap pale ak misye, m ap eksplike misye, touche lajan pa anyen. Si w pa gen, si w pa beni. Pandan m ap pale ak polisye a, m di misye, monchè, m konnen w ap travay, w ap touche, men si w pa gen lagras, ou pa anyen. E pandan m ap pale, misye di, monchè, sa w di m nan se sa wi. Misye di m, m ta renmen w pale avè m plis toujou wi, paske m konprann sa w vle di m nan. M nan machin mwen, misye fè m desann machin mwen. Misye fè chofè a ale pou kont li, mwen misye fè m vin jwenn li nan machin pa l la, epi m ap pale a misye. M ap pale a misye nature de grâce. M ap pale a misye lagras li pi wo k on chèk. Lagras li pi wo ke ki nivo. E nou santi ke lavi an jeneral, li gon kòmandan ke Bondye ba l tout pouvwa pou plase tout moun nan pòs yo. Pa an fonksyon de ki klas ou te fè, men an fonksyon de souverènte l. E w a sezi wè gon kote al plase w. Ou mande poukisa w te fè tout etid sa a. Lavi a gon kòmandan an chèf. Lavi a gon regleman. Lavi a gon baz. Lè w wè mechan ap kraze brize, ou pa bezwen pè. Bondye pral tann li nan koridò. Lè yon moun gen apeti pou l detwi, apeti pou l tchwe moun, apeti pou l voye kadav nan simityè, latè gen mèt. Yon sèl bagay, mande Bondye gras pou men w pa tranpe nan okenn krim. Mande Bondye gras pou w pa asosye nan okenn moun y ap trangle. Mande Bondye gras pou w pa asosye nan okenn reyinyon y ap fè pou detwi moun. Paske tout moun ki nan reyinyon an, y ap fè yon chèk pou yo tout. Mande Bondye gras pou toujou trankil, pou pa gen okenn fantom k ap vin twouble somèy ou. M t ap pale avèk yon ofisye, misye di li pa janm trankil. Paske yon jou l sonje yo te tiye yon moun, moun nan poko fin mouri, l ap bat, epi yo kouvri l devan zye l, e imaj sa toujou ret nan tèt li. Pou jous misye mouri, imaj sa ret la pou nwi misye. Mande Bondye gras. Gen de kote ou parèt ou ap fè yon reyinyon, retire kò w. Gen de kote ou ap pale ou pa konprann sa y ap di a, rale kò w. Paske ou gen wout devan w toujou. Pa bliye maten an n ap pale de difikilte, eprèv, lekòl, lekòl ka Bondye. Nou di difikilte, gen de bagay w ap pase li gran pase w. Li gran pase w paske lè yo t ap fè l la ou pa t la. Men piske w se yon desandan, lè manman w, lè granmè w t ap manje rezen ou pa t la. Men poutèt ou gen yon kòd jeneyalojik, malgre w pa t la lè l t ap manje rezen an, men dan w oblije si. Paske se menm Jozèf la. Dan w oblije si, paske se menm Batèlmi an. Dan w oblije si, paske se menm Franswa a. Menm jan manman w te mouri kite yon boulanje, ou ta pral gen boulanje pou vann, ou ta pral gen tè pou vann, ou ta pral vann tè pa santyèm, se menm jan tou l kite yon zo pwason. Ou pa gen tè pou vann, men ou gen zo pwason pou, ou gen akòkò pou, ou gen tray pou, ou gen difikilte pou. Repete apre m, ou gen difikilte pou vann. E gen yon difikilte tèlman fonse, menm lè w fè vi w, difikilte kouvri tout fanmi w, tout pitit ou, tout, paske se yon kòd li ye, se yon kòd jeneyalojik li ye. E gen bagay n ap pase, li mande pou n al fouye konn kote l sòti wi. Kòman w ta vle pou y ap regle yon bagay pou nenpòt moun, l ap regle byen, depi se pou ou y ap regle l fò l gate a? Ou gen yon bagay, ou gen yon annui, ou gen yon anmèdeman, ou gen yon bagay k ap trennen, ou gen yon ke. N ap vin nan levanjil, vin fè ti priyè, leve men. Men poukisa nou pa antre nan rasin nou? Pa egzanp, m ta legliz la la, epi m gade m wè yon dlo debake sou nou la. M pa pral mande pou chak moun gen yon bokit nan men pou n al jete dlo a, non. M ap fòme yon delegasyon, suiv tras dlo a. M pa pral di, an nou jete dlo, jete dlo sa ap vide sou nou la, an nou voye dlo de. Non, m pa nan sa mwen menm. An nou fè yon delegasyon, ale nan tras dlo a, rive jiska lanbouchi. E lè nou rive, nou wè se yon vàn ki pete, se yon PVC k kraze, epi nou ranje li. Depi kote nou ranje l la, dlo a kòmanse ap bese la. Alò, kòm nou menm nou plis vle voye dlo jete a bokit, enben, poutèt nou vle voye dlo jete a bokit la, vàn nan pa razè dlo. Gen bagay, se sous li pou chache. Ou marye a yon mesye, pandan nou marye, epi ou wè timoun yo nan gwo difikilte, ou pa t leve a mesye a, nou pa t lekòl ansanm, nou pa t leve nan katye. Yon jou swa, e pa nan viv plezi lachè madanm a mesye pou n ye, fò nou chak fè yon etid antre nou. Mande mesye a kòman l te fè anfans li. Kòm nou menm lè nou gen foli marye, nou pa bezwen konn nèg sa. Gen nèg ki vin jwenn ak tout yon kòd nan bra l, se sove l sove, se yon kòd li kase l vin jwenn nou wi. Kòm nou gen foli nan antre legliz avè l, se moun li vide atè, li kouri vin jwenn nou wi. Alò ou menm ou antre legliz avè l, m dakò. Ou marye, pa vre? Ou madanm, pa vre? Men, tout zo pwason, tout dlo nan je k ap koule dèyè mesye sa. Paske gen nèg, avan l vin jwenn ou, se pa de moun li piye. Li kenbe yon ti malerèz ki te gen yon kivèt nan tèt li, souse kivèt la. Li kenbe yon ti malerèz ki te gen ti bokal manba, bokal jele, li pran yo pa de, li pran yo pa twa, lè fini li lage ti malerèz la, li twouve l twò granmoun, li twouve dan l rache, epi li vin jwenn ou. Se pa de bokal manba k ap swiv ou non pitit. E pa de bokal jele nèg visye yo, nèg ki renmen bouch yo a, nèg ki renmen manje sanzarè yo. Se pa de bokal manba k ap swiv ou non. Se pa de bokal jele k ap swiv ou non. Se pa de dous pistach k ap swiv ou non. Se pa de dous kokoye k ap swiv ou non. Se pa de dous lèt. Ou pa t menaje bouch ou. Bèl mayo pa twa. Bèl mouchwa make non w. Pa bliye, chè ami, n ap pale de difikilte, n ap pale de eprèv, n ap pale de lekòl avèk Dye. Ou pa t menaje bouch ou, drive bouch ou tout kote. Men w fè pitit ou ap soufri, men w fè fwaye w an dekadans. Apa bwote w t ap bwote. Ou bwè kola, ou bwè tout bagay, bwè ji, bwè sesi, bwè sela. Ou pa t konnen si w te gen yon avni devan w, ou t ap bwè konsa. Ou pa t konnen si lavi a te long, ou t ap piye konsa. Ou pa t konnen si lavi a te long, ou t ap ravaje konsa, ou t ap bwote, ou bwote, sè w bwote, manman w bwote, nou prete lajan nan men moun nan, nou pa remèt li. Gen bagay k ap nwi nou wi mesye dam. Men malerezman nou menm jèn fi, yo mande pou nou konsakre lavi nou, sispann panse a demen, men panse a preparasyon vi nou, paske nou pa konn kote nou pral debouche. Laj pa yon andikap. Sa k andikap la, e lè w manke Bondye. E gen kote w al antre pitit, ou gen pwovizyon pou jere sa? Ou gen pwovizyon pou jere nèg visye sa? Ou gen pwovizyon pou jere nèg k ap drive bouch li tout kote sa? Nèg sa gen yon dam li te pase, se yon manbo l ye, moun k ap dòmi nan peristil. Ou gen pwovizyon? Lè w te legliz se zong ou t ap woze, lè w te legliz se vye cheve ou t ap met nan cheve w, ou pa t gentan prepare demen w. Men jodi a men w anfas yon kòk gran zepòl. Pa bliye maten an, n ap pale les difficultés, les épreuves face à l'école de Dieu. Gen de difikilte w ap andire frè m, lanp la p ap etenn non. Li p ap etenn. L ap etenn pou kont li. Ou mèt voye dlo l p ap etenn. Chak fwa ou voye dlo l nève. Gen de dife l ap etenn pou kont li. Si voye dlo, fè manèv, okontrè dlo a va alimante l menm. E m ta renmen ou menm ki nan difikilte pou etidye nati de difikilte a. David ap flannen sou balkon palè l, l al sote son fanm k ap benyen san rad. Li fè mennen fanm nan ba li paske l se wa. Li fè mennen fanm nan ba li paske l son toupwisan, li gen tout pouvwa. Yo mennen fanm nan ba li, li banboche fanm nan. E fanm nan ansent. Lè yo di l sa, l voye chache mari dam nan pou l ba l on konje pou l ka ba l, pou l ka ba l siye san an pou li. Gen de bagay w ap pase l pwofon wi. Gen bagay w ap pase l pa rete la ant nou de a non, li gen yon rasin si w fouye w ap jwenn li. E m te di moun yo sa laba, nan kèk konsètasyon, nan kèk reyinyon m fè, nan kèk konferans m fè a moun yo laba, m di yo gen kèk bagay pou yo chèche, l ap koute yon biyè lavyon pou yo vin nan abitasyon yo kote yo te pran nesans, pou yo vin mande manman yo pou l ba yo enpe deksplikasyon sou yo paske yo pa ka konprann. Gen bagay ou pa ka konprann. Gen bagay se yon mistè li. Gen bagay k ap pase nan vi w ou pa ka konprann li. Ka gen moun ki ede w konprann li. Ka gen moun, ou pral kot manman w, ou pral kot yon gran sè w, ou pral kot yon gran frè w, ou pral kot papa w pou chita avè l nan tèt a tèt pou l esplike w enpe de ou. Mwen menm, manman m te pale m enpe de mwen. Manman m te di m, papa m pa okipe m nan men m se yon pitit degouden. Lè manman m fin di m sa, m kite refren sa nan tèt mwen, m ba tèt mwen disiplin pou m pa twonpe yon jèn fi. E m se yon pitit degouden. Lè m ap kite Gonayiv, pandan m ap kite Gonayiv, aprè 25 an de predikasyon, m kanpe sou chè a, m di si gon jèn fi ki sonje m te fè yon malelve avè l, vin avili m, lè m ap rantre Pòtoprens, m p ap kite non m dèyè. Manman m te di m sa. Ebyen, sa manman m te di m nan, m pran prekosyon. Pou m pa twonpe, m pa lage yon moun a yon pitit sou bra l, m pa lage yon moun a yon fizi sou zepòl li, m pa lage yon moun a yon dlo nan je, pa vin nwi m. Pa vin nwi demen m. Men gen de difikilte li pwofon. Gen de difikilte ou rankontre, se paske ou te vòlè mesye sa nan men moun. Ou konnen l avèk entèl, ou vòlè l, ou atire l, li vin jwenn ou. Enben ou gen yon gwo sak sèl sou do w. Anpil fwa n ap fè priyè, gen priyè k p ap rive. Bagay la te kòmanse mal. Et n'oublie pas que Dieu n'a jamais fini ce qu'il n'a pas commencé. Ou konnen mesye sa, li vin jwenn, fè l ale lakay li, ou konnen l gen pawòl a entèl, ou vòlè l nan men l. Ou mèt mache legliz, ou mèt mache nan jèn, pelerinaj, al sou mòn, dòmi sou mòn, ou gon gwo difikilte. Se depi jan w te kòmanse, ou kòmanse mal. Gen de wout depi w antre ladan l ou p ap soti, se yon sans inik li ye. N ap mache nan jèn, al nan priyè, fè yo fè priyè pou nou, e fè dirijan fè w leve men anlè, leve men anlè p ap regle anyen pou ou. Ou gon moun ou te lage atè. Ou te gon moun ou te kase ponyèt, ou gon ka ou te kase. Ou konnen entèl t al prezante pou entèl, ou atire l, ou fè l vin jwenn ou, li menm, se sa l ap mache fè, se yon renmen sa l ye. Men jodi a, difikilte pa w la, li gen ne. Li pa gon priyè k ap mete w deyò. Fado sa, pezan fado sa w gen sou do w la, lè w bouke, w a poze. Se l mande nou menm pou n fè levanjil la, nou pral nan syèl vre, men de grenn jou bò isi a, nou ta bezwen yon ti trankilite. De grenn jou bò isi a, nou ta bezwen yon moso lapè. De grenn jou bò isi a, nou ta bezwen viv lavi reyèl, san annui. Se bagay ki di lè w gon doulè, se bagay ki di lè w anfas yon difikilte, yon bagay ki devan w, ou pa ka defèt li, e l solid devan w tankou yon moniman. Difikilte, eprèv, lekòl de Dye. M panse nou kapab gen yon ide de difikilte, rasin difikilte yo. Ou konnen entèl, se pou entèl yo mande w met non w. Ou mèt ale frè, men se pa ou yo te rele, w a sonje pa ou yo te rele. Yo voye yon anvlòp pou entèl, ou chire anvlòp la, ou bare moun, misyon se bare moun. Ou pa la pou ba okenn moun pase, ou mèt fè sa, ou mèt kontinye fè l, ou mèt fè l e refè l ankò. Men pi devan, gen yon pano k ap tann ou. E m ta renmen kote w chita la pou w reflechi, konbyen moun ou kontrarye? Konbyen moun ou pran dwa yo? Konbyen moun ou efase? Konbyen moun ou nwi? Konbyen moun ou jete vèni sou li? Konbyen moun ou di yon pawòl? E m ta renmen pwononse yon pawòl isi a jodi a pou m sove kèk pwotestan mal afèmi, pou m sove kèk pwotestan ki pa gen tep nan bouch yo, k pale jan yo vle. E m ap di yon pawòl pou m sove kèk pwotestan enpridan. M di pwotestan, m di relijye, m pa di kretyen. Paske kretyen, se pa moun ki pale vag. Kretyen se moun ki trè rezève. Depi yon moun ap pale vag, pèlè pèlè, li pa kretyen. Il est un religieux, men li pa kretyen. E m ap di pawòl sa a jodi a pou m sove kèk pwotestan enpridan. Kèk pwotestan ki sèvi kèm kèk deklarasyon kòm twal de fon ke yo pa menm konnen. E m pa t ap di l non, men m ap di l pou m sove lavi yo. Men gen pwotestan, se legliz l ap mache, men li pa pral nan syèl. Ouvè zòrèy nou pou nou tande sa m ap di a. M te genyen yon pwogram, m te gen yon pwogram Boston. Yon pwogram Boston, nan legliz Mattapan. E gen yon sèvant, se li menm ki toujou kondwi m lè m pral legliz. E lè m pral legliz, pou l telefone m, pou l di m a tèl lè l ap pase pran m pou mennen m legliz. Se misyon pa l sa, pou l vin chèche mennen m al legliz. Pandan m chita bò kote l nan machin nan, li di m, Sèvitè, m santi w se yon sèvitè Bondye, m santi gen yon bagay pwofon pou m di w. M ap tande. Li di m, Sèvitè, m ta renmen w frè pou m fè vi m e m met sa nan men w. M di l, Sèvant, ou konnen moun pou fè vi w, ou bezwen Bondye di w li. Ou bezwen Bondye montre w li. Se sa m te di l. Ennan pase. Lè m retounen ane pwochèn, li di m menm pawòl la. Dezan pase. E lè m retounen ankò, li di, Sèvitè, se ou m ap tann. M gon ekip mesye lakay la k ap lapriyè. Yonn antrene lòt, mennen lòt, epi yo vin lapriyè. Pandan yo vin lapriyè, m di, Mesye, men sa yon sèvant di m Boston. Met sa devan n ap lapriyè. Lapriyè pou Bondye di nou kiyès. Lapriyè pou Bondye di nou ki moun nan pami nou menm. E sèvant lan di m sa, sa gen twazan. E pandan m vin soti laba, e lè m vin soti laba, Fleury, Fleury ou ka kanpe, silvouplè. Fleury di m, Bondye di l se Jerry. Fleury ki di m sa. M di, Bondye di w sa? Li di m wi. Epi m di l, men ok, w ap priye, priye sou sa. Lè Fleury di m Bondye di, bon, Fleury di m Bondye di l se Jerry. E lè m ale Boston, m di sèvant la, e mesye k ap lapriyè yo, yo di, e gen, yo seleksyone youn ladan yo, Bondye di yo se Jerry. Li di, Jerry, e kiyès sa? M pa konn Jerry ni an blan ni an nwa, m pa konn laj li, m pa konn kondisyon l, m pa konn vi l, sèlman l vin nan mitan mesye k ap lapriyè, m pa konn anyen de Jerry. E dam nan di, èske Jerry ka fè foto l pou voye ba li? Fleury di l sa, li fè foto l, li voye ba dam nan. Depi l fin fè foto a, li voye ba dam nan, dam nan renmen foto a, dam nan met foto a nan touso kle machin li. Men Jerry di, e Bondye di l se Jerry. Mwen m poko konn anyen nan sa ditou. E dam nan, li gon foli pou l vini, li ap kouri vini, l ap vin fiyanse. M di pran sanw. Fleury di se Jerry, men ou menm sa Bondye di w. Se sa m di l mwen menm. M di l pran sanw lapriyè, paske moun ki pral fè vi ansanm, ou bezwen gon mo Bondye. Sa son frè k di sa, mwen son sèvant, ou bezwen gon mo Bondye. Sa mwen menm mwen di l. E finalman, li vini, li t ap vini, li mande m kilè m ap an vakans, kilè m ap Ayiti. Li te vini, e nan mwa mas li te vini, li vini li fiyanse. Men Fleury di, se Fleury di se Jerry. Se pa mwen menm. Ebyen se konsa li vini, li fiyanse. Li fiyanse lakay mwen. E yo fiyanse dat maryaj premyè semèn jiyè. Men lè m ap vin etidye Fleury an pwofondè, avè sa l te di a, m vin dekouvri Fleury di se Bondye, se pa Bondye vre, Fleury vle yon byennèt pou zanmi l. E m repwoche Fleury anpil. M di l li te vle, se zanmi l, l ap lapriyè avè l, li ta renmen yon soulajman pou li. Men sèvitè a gen yon ne, sèvitè a gen yon kontraryete nan vi pa l menm ki bloke l. E anpil pwotestan mal afèmi site non m, e m regrèt enfiniman pou yo. M pa konn anyen nan dosye a. Anpil pwotestan k ap mache legliz k ap pale anpil, e m di sa pou m sove lavi yo. E m mande Fleury pou l eskize sèvant la, paske se pa le choix de Dieu, li te vle zanmi l. Se zanmi l, li konn zanmi an lontan, li ta renmen yon soulajman pou li. Se sa m di Fleury pou l rele sèvant la, eskize l, se pa chwa de Dieu, men se yon sansiblite. E m repwoche Fleury anpil deske l ap kite sansiblite pase devan la volonte de Dieu. E m di sa jodi a jisteman pou m sove anpil pwotestan k ap mache legliz men k pa kretyen. M pa t ap janm di sa non pou m te kite al nan lanfè dwat. E lè yon nonm ap pwononse yon bagay li pa konnen, paske li di an tèm fransè, n'essayez pas d'expliquer ce que vous ne comprenez pas. E gen anpil pwotestan ki vin chita legliz sou pretèks pwotestan yo, yo pa kretyen. Ou mèt te wè nan kèlke nivo yo, yo pa kretyen, yo pa konvèti. E lè yon moun konvèti, Bondye ba l pridans an pawòl. E menm sèvant la, li konnen men m pa tranpe nan dosye a, paske m pa t fè chwa. Yo pa konn fè chwa pou moun ki pral dòmi dèyè do moun. Moun k pral dòmi dèyè do moun, swa li menm li fè chwa li, swa Bondye ba l yon chwa. Men manman w, menm papa w pa gen dwa sa. E m repwoche Fleury anpil, m di l, ou te wè Jerry se zanmi w, ou te vle yon soulajman pou Jerry, men gen de kote ou pa ka janbe yon moun. Si l pa gen abilite pou l janbe, ou mèt te byen avèk yon moun jan w ka byen avè l, li tonbe nan dlo, si w pa konn naje ou pa ka mete l deyò. Ou mèt te wè l ap bwè dlo, men gwosè vant li, faktè sansiblite pa sifi pou mete l deyò, fò w konn naje tou. M pa t ap pwononse sa non la. M pwononse l pou anpil pwotestan dyòlè. M pwononse l menm. Anpil pwotestan k ap mache di. M sove lavi yo pou yo, m evite lanfè a pou yo. Anpil pwotestan ki swadizan panse nan tout konvèsasyon ka foure bouch yo. Pwotestan dyòlè. Ebyen nou di sa pou n evite lanfè a pou yo. A kèlke nivo yo ye legliz la, m di sa pou m sove lavi yo, m evite lanfè a pou yo. E si m pa t di sa la maten, m eklèsi yo pou m fè yo konnen ke menm m pa t tranpe. Se Fleury ki te fè sa. Se pou zanmi l avèk Jerry lontan, li te vle yon soulajman. Li wè se New York, se Boston, li ta men zanmi l sou sonzo. Men lavi Jerry, li gon ne ladan l. E sa ki bloke Jerry, se yon dènye egzamen ki bloke l. Y ap tann li lòt bò a, men l bloke l gon ne. Paske l pa sensè vre. Enben anpil pwotestan, m evite lanfè a pou nou. Nou menm ki pale anpil, nou menm ki pa gen tèt nan bouch nou. A kèlke nivo nou ye legliz, m sove lavi nou. Men otreman m pa t ap di sa, nou t ap kite l al nan lanfè a. E depi yon pwotestan pale anpil, li pa menaje bouch li, nan lanfè l prale, a kèlke nivo li ye legliz. Ebyen, a bon entendeur, salut. Lapè Bondye avè w. Poursuivons notre course. Ebyen, mes chers amis, nou t ap pale de difikilte, eprèv, lekòl de Dye. Nan difikilte a, konnen nou ka travèse nan eprèv la. Eprèv, kisa l ye? Nou ka gen yon langay inivèsèl pou eksplike eprèv. Nou ka pran yon tayè ka eksplike w eprèv, eprèv de mòso twal la k nan men n nan, yon mòso twal ini, Men l ap mache sizo ladan, men l ap tchake l, l ap pase twal la pa eprèv, men l gon bagay li vle fè avèk twal la. Li vle fè yon kòsaj. Li vle fè yon pantalon. Li vle fè yon jip. Men eprèv sizo a pa menaje twal la. E tout moun k ap gade yo ka wè twal la yon twal ini, men l an retay. Se pa retay, se pyès. Tande? Se pa retay. Anpil fwa Bondye ap pase nou pa eprèv. Il semblerait que lavi nou koupe an retay. Men m di mechan, se pa retay. Èske w ka voye mesaj sa a bay le monde invisible? Se pa retay. Èske w ka voye mesaj sa a ba fanmi w? Èske w ka voye mesaj sa a ba kondisip de klas ou yo? Èske w ka voye mesaj la ba moun k ap gade ki yon ap fini yo? Èske w ka voye mesaj sa ba zanmi sou katye a? Èske w ka voye mesaj sa ba moun kote w ap travay la? Se pa retay, tande frè m, se pyès. Sè m, se pa retay, tande. Se pyès. Gon mezi k te pran, tande. M ta renmen chak moun konprann la, gon mezi k te pran. Se pa retay, se pyès. Menm si l piti, se pa retay, se pyès. Kèlkeswa gwosè li, se pa retay, se pyès. Kèlkeswa jan sizo a pase a, se pa retay, se pyès. Se pou nou kwè l avèk konviksyon, se pou nou kwè l avèk fèmte. Sè mwen, an depi de tout koridò ke w ap pase, Lesenyè voye di w, se pa retay ou ye, men w se yon pyès. E lè n ap etidye linivè de pyès, gen pyès yo kole l avan, men gen pyès se jous lè rad la pral fini pou yo mete l. Oh, Bondye mande w pasyans, paske pyès ou ye a, se lè rad la pral fini pou yo mete l. Yo p ap mete l bonè, yo p ap mete l okòmansman, yo p ap mete l nan menm, yo ap mete l nan jiska lafen. Gen de pyès li konn tèlman enpòtan, yo pa kole l nan rad la, se yon pyès detache. M pa konn ki tip de pyès ou ye nan wòb la, men le syèl voye di w an ce plein midi, ou pa retay. Zafè moun ki konprann ou se retay. Ou mèt w ap travay devan pòt ka moun, ou pa retay. Menm lè w ap jwenn yon ti dyòb, ou p ap touche anyen, ou pa retay. Menm lè lwaye kay la monte ou pa ka peye, li pa retay. Menm lè pwopriyetè kay la joure w pou kay la, li di l p ap double. Menm lè grenn chèz ou pandye nan panno ka vwazen, ou pa retay, ou se pyès. Menm lè se devan pòt ka moun w ap dòmi, ou pa retay, ou se pyès. Menm lè w pa gon grenn kle nan men w, tout moun gen kle, men se pa retay, se pyès. Menm lè w pa gon grenn goblè pou bwè dlo, ou pa retay, ou se pyès. Menm lè gran ti sè w pase devan w, ou pa retay, ou se pyès. Nous avons gardé le souvenir de ces choses, à savoir, vous n'êtes plus retay, mais une pièce. M pa gen libète pou m di nan rad la ki pyès ou ye. Èske w se epòl la? Èske w se kolè a? Èske w se fas devan? Men il est un fait, nan asanblaj la, y ap mete w. Sa fè kretyen pa kouri dèyè delivrans konsa. Se nan asanblay pou yo mete w. Lè, gade, se lè ou prèske fini pou yo ajiste kolè a. Yo poko ka mete kolè a. Yo konn fin koud devan, yo koud do a, men poko ka met kolè a. Ou pa retay. Ou se pyès. Ou menm ki dekouraje, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm ki atriste, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm k ap bwè dlo nan je w kòm brevay, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm k ap mache tèt bese, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm k ap bati, figi w ize pa le chagren, Lesenyè voye di, ou pa retay, ou se pyès, ou menm frè ou voye w jete, ou pa retay, ou se pyès, ou menm kouzen ou voye w jete, ou pa retay, ou se pyès, ou menm pwòch paran voye w jete, ou pa retay, ou se pyès, ou menm moun ki pi pre w ap imilye w, ou pa retay, ou se pyès, moun pran non w kòm sijè konvèsasyon pou chare w, yo joure w anfas, yo joure w dèyè do, yo voye moun joure w. Alelouya, Lesyèl voye di, ou pa retay, ou s on pyès. Ou pa retay. Zafè gade moun ki kwè w se retay. Men lè w pral chache nimewo sa a, poutèt ou s on pyès, ou gen yon nimewo. E lè ou pral chache nimewo sa pou ajiste l. Petèt ou ka yon pasan nan rad la. Petèt ou ka yon pòch avan. Petèt ou ka yon pòch aryè. Petèt ou ka yon zip. Whatever. M pa konnen. Men il est un fait que syèl la detèmine ke w s on pyès. E m vle ba w enpòtans pyès la. Yo konn jete l nan panye fatra. Yo oblije al chache l paske l s on pyès. Oh, alelouya! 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 M ta renmen w kenbe men zanmi kote w la, di l, ou pa retay, ou s on pyès. Kenbe men an, kenbe men an, kenbe men an, kenbe men an. Oh, alelouya! Kenbe men an, kenbe pyès la. Oh, alelouya! Oh, alelouya! Alelouya! Kenbe men an. S on pyès li ye. Kenbe pyès la. Kenbe pyès la. Oh! Alelouya! Kenbe pyès la. S on pyès li ye. Menm si yo jete l, yo oblije al chache l paske l se yon pyès. konsève temwayaj sa anndan w. Ou menm ki kache w ap kriye. Ou menm, dyab la voye moun menm pou vin fini avè w. Leseyè voye di w pou di yo ou pa retay, ou se yon pyès. Ou tèlman se yon pyès, menm si yo voye w jete nan yon panye, yo gen pou al chèche w. Lè yo bezwen pyès la, yo oblije al chè. Kote l ye a, yo oblije al chè. Li nan panye fatra, yo oblije al chè. Li nan sak retay, yo oblije al chè. Li nan bwat katon, yo oblije al chè. Yo jete l nan lakwa, yo oblije al chè. Li sou etajè, yo oblije al chè. Paske l son. Gade, semèn dènyè, m pral montre w enpòtans yon pyès. Semèn dènyè, pandan m te Miami, m gen youn nan pitit mwen yo, Jackson, li di, papa, m ta renmen w achte yon batri pou mwen. Li di, m ta renmen w achte yon jeu batri pou mwen. M di a Jackson, yo poko bay vakans, m poko ap achte jeu batri a. Men misye veye, lè m ap ranje malèt mwen, misye glise yon lèt nan malèt la. Pandan m nan chanm mwen, kote m ap dòmi, m ap repase valiz mwen, kèk biyè yo ban mwen, kèk anvlòp m pa gentan li isi, m al li l laba. Epi m wè yon biyè. Epi m gade l. Lè m wè se Jackson ki di, Papa, pa bliye batri a, silvouplè. M gentan di w mèsi deja. M gen yon kote m desann, lakay yon pastè m desann. M di pastè a, m ta renmen w mennen m nan yon mezon pou m al pran pri yon batri, paske m gen youn nan nèg mwen yo la a ki kite yon lèt mwen, lèt la touche m, genlè m fò m al achte yon batri pot pou li. Epi pastè a di, men oke, dakò. Aprè 3 jou, pastè a di sèvitè, ou pa bezwen achte batri a non, men m gen yon batri la tou nèf la, m ap ba ou l, w a ba li l. M pral montre w lè y ap chache pyès la. Se ou ki te panse w pa anyen. Gon moun ki vin joure w, yo voye l vin joure w menm pou denigre w, pou konnen w ou toujou pyès. Yo voye l vin joure menm pou tout moun tande, pou avili w. Sa pa fè anyen. M ta renmen w konnen nan pwogram lavi gon avilisman ladan l. E se poutèt sa m sot chante kantik la pou w. Bon kouraj. Bon kouraj lè tout moun sou katye a tande se avè w y ap joure a. Se non w y ap site a. Bon kouraj. M konnen w pa t vle moun tande vwa w. M konnen w pa t vle moun tande se avè w y ap pale. Avè w y ap pale. E nan plan lavi gon imilyasyon ladan l. Gen bagay m mande w. Se pa mwen ki mande w, Lesyèl mande w pou w aksepte l. Hein, ou mèt aksepte l. Se pou ou l ye. Lesyèl mande pou aksepte? Wi, li di, men Bondye mande w pou aksepte. Li dechiran, men wi, se pou ou, frè m. Lesyèl mande w pou aksepte. Li lou, li lou, li pezan, men Bondye mande w. Kite Dye kondwi w nan lavi. Pa gen pè ni repo si ou pa bay. Met lavi ou nan men. Aksepte volonte l. Kite Dye, kite Dye. Ki An nou di l yon lòt fwa. Kite Dye nan lavi ou. Pa gen pè ni repo. Si ou pa ba li tout. Met lavi ou nan men. Aksepte volonte. Kite Dye, kite Dye. Kite Dye. Kite Dye, kite Dye kondwi. Kite Dye. Qui t'es Dieu? Qui t'es Dieu? Qui t'es Dieu? Quand? Qui t'es Dieu? Qui t'es Dieu? Pa bliye, ou pa retay. Gon degre ou rive, tout moun nèt ap lave bouch sou ou, men ou pa retay. Ou se on pyès. Se petèt se ou ki pa t konn si ou se on pyès, men syèl la rekonèt ou se on pyès. E pastè a fè m kado batri a san lajan. Epi pandan l fè m kado batri a, m al ranje batri a nan yon gwo bwat. M met kèk lòt bagay ladan l pou leve bwat sa, twa moun ki leve l. E kounye a, pandan m pral pote batri a nan kago, m ta renmen pote l nan kago pou l rive byen vit pou m pote l ba Jackson. Lè m rive nan kago a menm, direktè kago a ap chèche m tankou epeng. Li gen yon bagay pou l regle avè m. Lè yo mennen m nan biwo direktè a, pandan yo mennen m nan biwo direktè a, direktè di, Sèvitè Telor, jan m ap chèche w sa, jan m bezwen w sa. M gentan pote kès la, m gentan pote batri a, yo gentan mete l sou balans, yo gentan wè konbyen kòb li koute. Li koute anpil kòb, se nan avyon l ap vini. E pandan m chita nan kazye direktè a, n ap pale. N ap pale, n ap pale, l ap rakonte m tèlman l bezwen m. Li di m li bezwen m le 3 janvye. M al reprezante l pou 30 minit nan yon konferans. Nan 30 minit de pawòl. Mèt Ayiti, l ap voye yon biyè davyon ban mwen pou m al reprezante l pou 30 minit sèlman. M ta bon konprann sa sa vle di lè w pa reta, ou se yon pyès. Misye di m, frè Telor, e nou santi nan konsètasyon sa a, nan konferans sa a, se ou pou n voye al reprezante nou. M di, de tout fason, m p ap Ayiti lè sa a, m ap Boston. Li pa gen pwoblèm, m ap voye yon biyè davyon pou ou de Boston, de Miami Boston, Boston Miami, epi Miami Ayiti. 30 minit sèlman nan konferans, yon biyè davyon, anviwon 200, anviwon 400. 30 minit sèlman. Li ap chache pyès la. Yon biyè davyon pou 30 minit sèlman nan konferans, lè yo bezwen pyès la, y ap chache l. E nan nenpòt panye fatra li ye, yo oblije al cha. Nan nenpòt sak retay pyès la ye, yo oblije al cha. Paske lè a rive pou, sa fè m mande w pa jete pèsonn, pa pouse pèsonn, pa jete diskredi sou pèsonn, tann lè pa w la. Lè lè pa w y ap mete moun chèche w. Bare anwo, bare anba, fòk yo vin a. Pa al voye vèni, pa al sal pyès moun al lang ou. Pa wè w nan mitan pyès moun ap vin wè, ap di sou li, ap vin rale kò nan bann nan. Gen moun pou jis yo mouri, y ap trennen nan levanjil la, e m menm doute si yo pral nan syèl. Ou mèt wè yo legliz. Ou mèt wè yo sou chè, m doute si yo pral nan syèl. Yo pa menaje bouch yo, yo pale lèd twòp. Yo pran pòz yo nan pwotestan kòmsi yo konn, yo pa kretyen, ke tout moun konnen yo pa kretyen. Yo se dè relijye men yo pa kretyen. Ebyen, pandan m ap pale a direktè a, nou fin planifye. Men kat selilè direktè a nan bous mwen, li ban mwen pou m rele l. Rele l lakay li, rele l nan travay li. Men kat la la pou m rele l, pou nou planifye. E kounye a, lè tout planifikasyon fin fèt, epi m di, men direktè, m gentan pote jwe batri. O! Sa se yon sèvis m ap rann. Okontrè, batri sa, si m te ka pote l nan tèt mwen al lakay ou. Ou pa nan lajan, ou pa nan lajan pou sa. Direktè a voye batri a, met batri a nan kago samdi, nan vandredi, li rantre samdi a 5 è dlapremidi. Lendi maten, m vin soti Miami a 8 è 30 nan vòl 6 è. Vè 10, 11 è, batri a te gentan devan lakay la. Li pa pote l nan machin regilye e machin sèvis non, li bay yon zanmi pote l nan yon toupè. E lè zanmi an rive lakay la, zanmi an di m, sèvitè, mesye Jean Michel di, e pou m antre batri a avèk anpil swen, men pinga m pite l menm frape. M di misye konsa, e li pa, yo pa di w pou m bay anyen, pou m bay anyen. Li di non, okontrè, mwen menm, menm merite pou m ta ba ou pou sa mesye Jean Michel di m de ou. M di ou p ap ban m pèmisyon pou m mete menm 100 dola gaz nan machin nan. Li di non, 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 non. M di se yon moun mwen ye, tande. M se yon moun. M ap met 100 dola gaz nan machin nan mwen menm. E fò m fè yon jès. Se yon moun m ye. M pa ka kite ap monte sou mwen konsa. Pandan l pral derape machin nan, m met 100 dola sou li. Ni ou mèt ale, ale. Men ni. M dakò. En ce présent minute n ap pale la, tout moun konnen w se yon retay. Menm pwòch paran w konnen ou se yon retay. Men lesyèl voye di yo. Lesyèl voye di yo. Si ta route est jonchée de peines et de douleurs, si ton soleil sombre dans un noir nuage, et que nul rayon d'espoir n'illumine ton cœur, pense à Christ, à son message. Jésus, ton sauveur, sera toujours ton guide. À lui seul confie ton sort, il a. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton avenir rassasie. Si ton pauvre cœur, à force de rêver, s'enflamme et que tu finis par te décourager, sache Christ qui connaît les tortures de ton âme et veut bien te soulager. Jésus, ton sauveur, sera toujours ton guide. À lui seul confie ton sort, il agira. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme il rassasie. Jésus, ton sauveur, sera toujours ton guide. À lui seul confie ton sort, il agira. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme il rassasie. Si la personne sur la terre ne peut te comprendre et que tu finis par te décourager, sache que Christ connaît les tortures de ton âme et veut bien te sauver. Jésus ton sauveur sera toujours ton guide. À lui seul. Rappelle-toi bien, mon âme. Jésus ton sauveur sera toujours ton guide. À lui seul confie ton sort. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme il rassasie. Jésus ton sauveur sera toujours ton guide. À lui seul confie ton sort, il agira. Rappelle-toi bien que dans les lieux arides, ton âme il rassasie. Mon seul appui, c'est l'ami céleste. Jésus seul, Jésus seul. Les ans s'en vont, cet ami reste. Jésus seul, Jésus seul. C'est un Amen. Pour sauver, pour sauver, tout mon désir, c'est de le connaître. Eh, Jésus, et que sa paix remplisse mon cœur. Dans le danger, toujours il me. Dans mes soucis, à lui je regarde. Tout sauveur, tout sauveur, tout sauveur, tout sauveur, tout. Tou sovè. Tou sovè. Tou sovè. Tou sovè. Tou sovè. Amèn. Tou sovè. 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 Ann nou di beni swa Letènèl. Lè òfèv la ap chofe lò a, li pa chofe l pou l detwi l, men li chofe l pou l rann li maleyab, pou l ka fè sikonferans lan ba li. Gon bagay Bondye pase w ladan l, se pa vle l pa vle wè w. Bondye gon kote l prale a. Gon wout Bondye ap fè avè w. Ou mèt wè pastè ap kraze chè a yon delivrans. Se pa avè w y ap pale. Alò kòm ou menm ou pa kanpe sou anyen, ou pa konn kilè y ap pale avè w. Ou pa ka nan eprèv de Dye pou tande y ap di sou chè ou pral delivre pou konn se ou. Ou pral delivre, a e moun ki vin dè kras manje y ap pale avè yo. Men moun ki vin jwenn Bondye kòm yon twal pou l tounen yon kòsaj, li pa ka met nan tèt li delivrans. Se yon pyès li ye. Se retay yo ki pou etone de delivrans. E pyès la li menm, li pa bezwen flate, li pa bezwen kanpe sou zye, yo pral chèche l pyès la. Se lè yon nonm retay, li flate moun, l al di koze sou moun, se lè l retay. Gen moun pou jous li mouri, l ap rete rès moun. Li pa gen moun. E mwen menm vye fwa k ap pale avè w la, m konn tout eprèv. M konn tout difikilte, m konn tout imilyasyon. Yo konn fè manje yo menm bliye m. M konn sa k rele vi yon sèl chemiz. M konn tout eprèv sa yo, men m pase yo. Se pa paske w ap pase yon eprèv pou w panse w fini. Wi, pandan m ap pale la, ou ka nan dife. Wi, se yon fòm y ap ba ou. Y ap retire fòm manman w nan sou li. Y ap retire fòm ras la sou ou. Bondye gen pou l ba w fòm pa l. Konbyen moun ki dakò sa la? Bondye gen pou l ba ou fòm. L ap retire fòm ras. Fòm, gade, gen de moun ki gen yon vye fòm ras. Yo pa ka regle yon kòb devan l. Gen moun ki pa gen matirite pou l ap konte yon kòb, pou l pa lage yon ba anba pye l. Bondye vle retire vye fòm sa. Pou l ba ou fòm pa. M sonje gon lè nan mwad mas. Nan mwad mas, pitit mwen yo, 2 gason m yo, jimo yo fèt nan mas, yo fèt le 7 mas. Pandan m te Miami, ou konnen manman yo malad, se mwen ki manman yo, mwen ki papa yo. Epi etan m Miami, m vle voye fè yon ti fèt pou yo, pou fè m santi m, m fè yo santi m panse avè yo. M voye fè yon ti fèt pou yo. Men ou konnen lè se pa manman k ap fè fèt la, li gaspiye tout kòb la nèt. Pa gen 5 kòb ki ret ankò. Epi Bondye wè sa. Bondye wè kè m. Bondye wè kòman jis Miami m ye, m vle fè yon ti fèt ak ti mesye yo. Moun nan k ap fè fèt la, li tèlman fè fèt la grandyoz, pa gen 5 kòb ki rete, menm demen pou nèg yo manje. Se pa manman k ap fè l, se yon zanmi, se yon alye. Bondye wè sa. Pandan m al dòmi, mwen m pa konn si yo gaspiye tout kòb la. M ap montre w Bondye. Pandan m al dòmi, Lesenyè al pale yon sèvant. Li di sèvant lan, sèvitè a pa gen kòb ni nan pòch li, ni pou l voye lakay. Ba l yon ti kòb. A 5 è di maten, telefòn nan sone. Yon sèvant ki rele m, m pa menm konnen l. Li di, sèvitè, Lesenyè di m ou pa gen 5 kòb. Ou pa gen ni nan pòch ou, ni pou voye lakay. M ap voye chofè m vin chèche w. Epi pou m ka ba w yon ti kòb pou w pran, pou w met nan pòch ou pou voye lakay. Yo voye chèche m yon maten nan yon seren lapli. Chofè a desann avèk yon parapli nan men l, ban m pou m pare lapli a, epi m monte machin nan. Lè m rive lakay sèvant la, li di m, Sèvitè, antre nan chanm sa a, pran sa w vle. M ta renmen w konnen pou kisa Bondye ap prepare w. Ou menm si w vin dan ti soulajman, dan ti bagay, yon kri nan w ap mande, ou mèt mande charitab sa pou al fè wout ou. Men moun ki pyès ka Bondye, moun ki chita sou ban ka Bondye, pou Bondye di l kote l ap voye l, pou kisa l ap prepare l. Sa fè twazyèm pwen l rele lekòl, gon kote Bondye pral avè w, li pa ka pa pase w lekòl. M antre nan chanm nan, m wè yon tab lajan. Bondye prepare m pou sa. M gen viktwa sou sa mwen menm. M pran ti kòb, m pran pou m voye ba timoun yo, m pran met nan pòch yo, m kite tab la kote m te wè l la. M gen disiplin, m prepare. M pa ka vin ravaje sa. M pase lekòl ka Bondye mwen menm. Lekòl a ou sa. Anyen pa janm satisfè nou menm. Depi nou wè moun ap regle yon kòb, nou gentan ap vin mande l prete. Gen de kote ou ale, ou pral fè yon demach, ou pral mande moun nan prete yon kòb, gon jès li fè avè w, ou pa gen dwa mande l prete ankò. Amwenke w pa moun. Gen de kote ou tcheke pou al mande, se pa la Bondye ap, pa gen pòt la. La e manje y ap ba ou. Kote pou pòt la debloke a, Bondye konn ki kote. E gen de lè kote pou pòt la debloke a, Bondye pa konn voye w kot moun yo, yo konn voye moun yo kote w. M ta renmen w konnen sa, m ta renmen w pran levanjil la. Levanjil danse, levanjil banboche, levanjil Bondye pral beni w sa, ou menm ki lekòl, bouche zòrèy ou lè y ap di bagay sa yo. Ou menm ki nan jèn de lavi, Bondye ap prepare w pou yon landemen. M pa ta swete yon jou pou se rimine, w ap rimine levanjil la pou pa tande l. E mwen menm m pral lwen, mwen menm m pral lwen. E Bondye avèti m pral lwen. Depi apati davril, m ap kòmanse foule sòl de Lewòp. E m pral lwen. Ou ka rive yon degre se tande sèlman ou ka tande non m nan kasèt. M pral lwen. Ti tan m ap pase bò isi a, m ap pase l avèk tout respè. Menm si yo pa ban m preche la ankò, m ap vin nan asanble a, m ap chita nan asanble a. Jiskaske manda m fini, epi m ale, epi m ale. Paske mwen menm, Bondye pral lwen avè m. M ap preche la, se vrè. M ap preche osi lontan, depi m vini, depi jou jedi a te vini, m rann mwen la, se yon manda. M sonje m t al yon antèman nan Sen Leona, nan Monreyal. M rankontre yon sèvant nan antèman, li di, sèvitè, pa bliye jèn jedi a. Li se yon angajman, se yon angajman Bondye ban mwen. M kenbe l la pou m enstwi dè jans. Pou ke pwomosyon ka fini. Gon pwomosyon la. Gon pwomosyon ki pou boukle sik detid la. M ap travay jiskaske pwomosyon an gradye. M p ap kite nou nan wout. An depi de tou, m p ap kite nou nan wout. An depi de tout sa m ta rankontre kòm difikilte, kòm kontrarite, m p ap kite nou nan wout. Menm lè m pa gen libète pou monte sou chè sa, n ap wè m nan asanble. Jiskaske manda a fini. Paske mwen menm se yon misyon m gen. Se pa lafourad anvi preche m gen non mwen menm. M gen yon misyon. Bondye ban m yon misyon e m ap fini lè misyon fini paske moi je suis l'esclave de Dieu. M pa gen okenn move san, okenn kolè, m ap vin fè, fache, monte desann, kèk bagay ki fèt ki pa fè m byen, m pa nan sa, dayè m pa gen karaktè. Se yon sanwont, san santiman m ye. Sanwont, san santiman, demen wa retounen, ma pati pou mwen. Lapè Bondye avè w. M ta renmen pale w an twazyèm pozisyon, lekòl avèk Dye. Seigneur mon âme soupire après tes divines paroles, t'écouter et m'instruire à tes pieds, toujours assis. Forme-moi pour ton service, à ton au ciel, qui par ton esprit j'épris te servir. Seigneur, répands en mon. sur flot de ton esprit. Et en je suis les doigts de Dieu. Forme-moi. N ap pale de lekòl avèk Dye, oubyen à l'école de Dieu, si vous voulez. Nou te li un épître aux Hébreux qui parlait de Moïse. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon, c'est refuser la plus grande civilisation. Se refize yon lavi, refize yon soulajman, refize yon zo souse. E m ta renmen prezante w en ce midi les deux conceptions évangéliques. Nous avons parmi nous les deux conceptions évangéliques. L'ancienne conception et la nouvelle conception. Dans l'ancienne conception de l'évangile, tous ceux qui approchent de Dieu apportent leur offrande. Ofrann fizik, yo pote tout yo menm. Ofrann de kapasite entelektyèl. Ofrann de tan. Sa k fè otè a chante nan kantik sa a, Pran lavi m, Seyè. Mwen vle. Pran chak kè. Se de konsepsyon sa nou genyen aktyèlman. L'ancienne conception, lè w apwoche de Dye, se yon bagay ou te pote vini. Ou pote tout ou menm, tout ou menm, tout valè. De jeunes garçons, à la fin de leur étude, apportent au pied de Dieu toutes leurs connaissances comme offrande. Et dans l'ancienne conception, ou ka remake nan 1 Samuel chapitre 2, Ann mennen Samuel bay Eli san pwogram, san planifikasyon, san rèv, san pwendvi, san pèspektiv. Sèlman l depoze l kòm ofrann. Nou menm nou ba Bondye dikte twòp. Nou montre Bondye chwa nou twòp. Nou montre Bondye preferans nou twòp. Paske nous ne sommes pas classés dans les rangs de ceux qui servent Dieu. Nou klase dans les rangs de ceux qui vient chercher quelque chose de Dieu. Men m ta renmen w konprann, ekip moun ki vin sèvi Bondye a, yo pa reklame anyen. Ils ne sont que des esclaves de Dieu. Alò, gon antagonism, gon chòk antre nou. Ya ke m te di nou jedi dènye, m pa di pou moun pa mande ankò. Ekip moun k ap mande yo, m p ap pale avè yo. Ekip moun ki toujou gen demann, ki toujou kwè Bondye, lonje dwèt sou bagay moun, m p ap pale avè nou. Nou mèt kontinye mande toujou. Nou mèt achte yon pi bèl kwi pou nou mande toujou. Men mwen menm, m ap pale a ekip ke Bondye antren de prepare pou yon koz byen detèmine. Moun ki gen kwi nan men, ki avè w chante, se ti chan, ti kè, chante ti kè, chante ti kè, si w wè m ap viv vye frè, rete m rete m wè m konsa. Moun ki pase nan eprèv pa ka chante chan sa a. Kot eprèv ou yo, kot wont ou, kot imilyasyon, kot desepsyon. Rete w rete w wè w konsa. Chan sa a mwen menm m voye l a tout mèt li, a tout moun k ap chante l dèyè l yo, m voye yo tout ale. Paske yon moun ki nan eprèv, yon moun ki an difikilte, yon moun avan l resi gon kle nan men l, li pase nan lwaye, li pase nan fèm, mèt kay mete l deyò, mèt kay voye l jete, vye grenn chèz li pandye nan mi, li pa ka chante rete l rete l wè l konsa. Kot eprèv yo? Gade m, gade m, gade w, gade w wè w konsa. A mesye, Annou antann nou. Gen moun, tande, nan mitan, gen moun, tande. Lè n ap fè grimas sou chè, gen moun, tande. E gen bagay avan nou vin di yo sou chè, pou n chita avèk moun, pou yo pale avè nou, pou yo di nou men sa pou n al di. Gen bagay nou di sou chè, gen moun ki p ap pran nan men nou. Menm si moun nan pa di anyen, li p ap pran. Gen bagay nou di moun nan sou chè, li chare nou. Kijan reto reto konsa? Kote, alò mwen menm pou m ta kanpe, m sonje yon jou, kite m di yon pawòl. M sonje yon jou, yo envite m al preche nan Rue du Centre. Nan Rue du Centre, lè sa a m pa gen soulye. M gen yon sèl vye soulye, m te di nou sa deja. M gen yon sèl vye soulye vè e m ba l nwa. Ou konnen, au point de vue technique, lè yon sifas te gen yon koulè deja, ou vle ba l yon lòt koulè, koulè ki te gentan nan sou sifas la, li mèt. E l p ap dakò pou dezyèm koulè a vin kouvri l, li souveren. E m ta vle nou konprann koulè vè sa, li sèmante. Li di nwa p ap kouvri l. E m vin gen yon soulye nyanse nan pye m. E soulye nyanse sa, si m gade soulye a, m pa ta pral preche Rue du Centre. Men kòm m pa machann soulye, se predikatè m ye, m pa gen tan pou m gentan al gade soulye a, m kite soulye a kote m te wè l la. E m al preche Rue du Centre. E menm soulye sa, m al Plato Santral avè l. Lè m rive Plato Santral, m al nan seminè Plato Santral. Gon labou Plato Santral. Labou a di soulye sa p ap pase. E labou a deklare soulye a lagè. E soulye a obeyi, li pa kapab ankò, li obeyi. Soulye a obeyi nan labou Plato Santral. E mwen menm ki pa marye avèk anyen, m te gen yon vye sandal nan pye m. M pral nan seminè avèk sandal la. E m pa gen anyen k ap bloke m. Gon kote ou pwale, piga w kite anyen bloke w tande. Pa kite anyen fè w rate vòl la. Pa kite anyen fè w rate okazyon an. Lè w rive w a poze. Pa poze nan wout. Gon w degre w ye la, li mande w akselerasyon. Manman w pa konprann ou, akselere. Gran frè w pa konprann ou, akselere. Pwofesè klas la, se ou l ap make, akselere. Paske w gon kote w pwale, lè w rive w ap poze. E pandan m pral nan seminè ak sandal la, pastè legliz la wè m, li di, Sèvitè, bon tout moun gentan ale, ou rete ou menm, ou poko mete bagay nan pye w? M di, sa k nan pye m avè m prale. Li di, o, e mwen sèvitè. L al nan amwa l, li pote yon bòt met nan pye m. M pa konn a kèl fen l ban m bòt la, men l mete l. Lè nèg yo wè m vin nan seminè a, a yon bòt! A, bagay serye! Yon nèg di, Telò, e kote w jwenn bòt sa? M di, antouka, m pa konnen. Bòt la nan pye m. M pa konn si se ban l ban mwen, m pa konn si se prete l prete m li, men il est un fait que pye m kouvri. E apati de bòt sa, poutèt m te dakò vye soulye vè sa, ou menm ou plenyen twòp. E m ap ba w sekrè sa a, à l'école de Dieu, gen kèk difikilte w ladan l. W ap sot ladan l jis lè w dakò. Men tout tan w ap kwipe, ou nève, ou pa kontan, ou fèk ladan l. E jodi a, si m pa t bay soulye yo ban mwen, m t ap gen soulye pou vann. Tèlman m gen soulye. Met nan pye m. M gen soulye tout bon vre wi. Met nan pye m. Poukisa m gen soulye sa yo konsa? Se paske m te dakò soulye vè a. Gen bagay nan Bondye, ou pa bezwen ap al fè Bondye wè. M te di w sa deja. M te gen yon zanmi m ki pral Etazini pou la premyè fwa. Yo ba l yon viza 3 mwa. Pandan yo ba misye yon viza 3 mwa, epi misye vin kote m. Misye di, Sèvitè, monchè m konnen w vwayaje anpil, m vin kote w pou eksplike m afè vwayaj, paske m pa konn anyen nan vwayaj. M di misye chita. M di misye, men yon malèt yo te ban mwen Boston. Malèt sa yo te ban mwen Boston an, men li, m ba ou. Paske ou pral nan pami moun, ou pral sou moun, ou bezwen yon bagay reprezantab. M ba l malèt la. M te gen yon kostim, y achte 2 kostim pou mwen pou anivèsè m. Yon kostim bèj, yon kostim ble maren. M ba misye yonn. M te gen yon soupèp soulye yo ban mwen sot Boston. Non, sot Orlando. Soulye a nan bwat, li nan sak. M ba li li. M ba l chemiz, m ba l tout afè, m ba l menm ti kòb pou l met nan pòch li. Lè m fin fè bagay sa yo, an mwen menm, m panse se yon gwo bagay m fè a. E poutan devan l'immensité de la grandeur de Dieu, m pa fè menm yon virgil devan li. Paske gen bagay ou fè, w agase Bondye. E gen de pozisyon ou pran nan Bondye, ou p ap janm manke anyen. W a wè moun gen dizèt bò kote w, w ap toujou nan labondans ou menm. Ou p ap janm manke. W ap wè pwotestan dan griyen, pwotestan nan mande prete, pwotestan nan bay bagay nan plann. Men pou kondisyon w ye ak Bondye, ou se yon sous. Ebyen lè m fin ba misye bagay sa yo, Bondye pral montre m longè ponyèt li. Pandan m Miami, samdi swa, m ap prepare dimanch maten, m al legliz. Lè l te minui, m tande pòt la frape. Lè m gade, m wè yon sèvitè parèt. Sèvitè a di, Sèvitè, monchè, demen dimanch la, sa rad pa m sèlman, wi, m vle w abiye. Li pote de sipèb kostim ban mwen. La réponse de Dieu. Li pote sèt pè soulye. Fè jès pa w la non, pou debloke kriz la. Fè jès pa w la pou w ka debloke kriz la. Li pote sèt pè soulye ban mwen. M te ba sèvitè a yon de chemiz, li pote yon douzèn chemiz. M ta renmen w konprann wi. Ki bò sous lavi a ye? Ki solèy a? Kilès moun ki konn bay lapè, lajwa e lavi? Ki bò? Se nan Jezi solèy. Kilès moun ki konn bay lapè, lajwa e lavi? Ki bò sous lavi a ye? Se nan Jezi solèy a. Kilès moun ki konn bay lapè? Tande! Dènye pawòl m ap di w. M gentan fèmen Bib la deja. Paske yo ban mwen twò ta. Dènye pawòl m ap di w. Gon jès Bondye gen pou l fè avè w. Tout tan w pa fin fè klas la, l p ap fè l. Gon deblokaj Mèt la pral fè. L ap fè l lè w fini pou w pa tounen lekòl sa. Ou sonje Moyiz te di Izrayèl, yon mesaj ke Letènèl te bay pou l ba pèp la, li di, Parle aux enfants d'Israël, dis-leur, reste en silence, garde la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car ces Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. Gen kèk eprèv ou te pase, se pa sove ou te sove, se pa kouri ou te kouri, ou p ap janm wè eprèv sa. Men dans le cas contraire, se pè ou te pè, se sove ou te sove, ou pa t gen anndan, ou pa t gen fyèl pou t andire des durs moments, se sove ou te sove. Se yon vye sò ki te pran bra w, ki fè w chape nan eprèv la, menm au soir de vie w, w ap rankontre rès eprèv la. Je vous souhaite bon courage. Que le Seigneur vous bénisse. Hello, bonjou oubyen bonswa a chak zanmi sou chanèl Alex et Joseph Ministries et Diversité a. Mèsi a chak zanmi ki te pran le tan pou te klike sou videyo sa pou nou te kapab anfèt vin beni nanm nou atravè mesaj sa. Nou espere ke nou chak te vrèman beni atravè mesaj la. Men avan n ale, n ap pwofite mande sipò ou. Menm ki poko abone ak chanèl sa, pwofite pwofite abone ak chanèl la. Ou kapab toujou rete an kontak avèk nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye toujou pwoteje w, e nou pwomèt ou n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Kenbe la pa lage.